I mean, m chaje tan. So, poukisa pou m ke m rete branche ap pwodui pou yon sèl konpani, pandan se tan, poukisa m ap fè manje pou yon sèl restoran, pandan se tan m ka fè manje pou plizyè restoran, m ka elaji biznis lan, e se pa Harmonik sèlman tou, sa ka rive demen ke gen lòt moun ke m vin travay avè yo tou, ke m fè menm bagay la. Wi, m envesti ladan, m ba w egzanp klè, ann pran Gracia Delva. M travay pou Gracia Delva. Mizik ki di fè bagay pou gen rezon, se yon mizik ke se mwen ki fè l, se mwen ki pwodui mizik sa. E m gen yon lòt mizik ankò tou ke Gracia pral genyen nan nouvo albòm li an tou, ke se mwen ki fè li. So m toujou travay ak Gracia, men ak Gracia nou gen deal pa nou tou. M pa konn si w konprann. So sa vle di ke si yon lòt moun toujou ta enterese toujou tou, ke m ba yo patisipasyon pa m, depi yo ka dakò avèk kondisyon pa m yo. Epi kondisyon Harmonik gen la pa kondisyon Djakout, kondisyon Djakout gen la pa kondisyon Gracia avèk Mass Konpa, chak moun ka gen kondisyon pa yo. Ou konprann? So sa vle di ke, m panse ke, te pa gen anyen de,